M pa gen dwa gon moun ki vin la? M pa di sa non, men on zanmi w ap vin lakay ou. Ou pa gen kesyon pou poze m. Pa fè m bagay konsa. Kòmsi w pa ka di m si w gen zanmi w k ap vin lakay ou? Lè pichon yo konn vin la, m konn konnen mwen menm. M konn sa m bezwen, sa m bezwen. E pa konnen nan lari w rete. Nan lari m rete? Ki mirak ou la jodi a? Vin emède m. Pa ban m pwoblèm tande Billy. Si w pa vle m kite kay la ba ou, pa ban m pwoblèm. Kounye a w vin nan gen vye zanmi k ap vin antre la, vin ba w vye konsèy, pa vre? Vin ban m vye konsèy. Sa w te konn fè m mwen? Sa m te konn fè pou ou? Gade monchè! Chache ran w tande. Pale. Se pandan madanm mwen ale an la, si youn nan patnè m yo ta vin wè m la, m ta byen pran ti plezi m, nou ta fon ti chita pale. Chè o. Anba defo. Oh! Patnè pa m! Sa cho menm? Anfòm wi, kòman w ye menm? Ah, nèg ap bouje frè. Kòman madanm ou ye? Ah, madanm mwen byen wi, gras a Dye. Ah, ou kwè l byen vre? Wi, l byen gras a Dye. Ah, depi w ap ba l bagay yo wi. Ah, ou konnen m byen jere l. Ou kwè sa? Ou byen jere l. Ay, baz mwen, lè medam yo jèn konsa, baz yo bezwen bon bagay, frè. Non, madanm mwen m byen jere l. M byen jere madanm mwen, m byen jere l. E m kwè nan li tou, li pa ka twonpe m, li p ap janm twonpe m. M kwè nan li. Ou bon fanm nan, gwo, gwo fanm, frè. Fanm ki nan men ti jèn bagay sa yo, men. Bon, ou gade lepè ou konn jere medam sa vre, men. Oh, pa jere m jere l byen. M jere l byen. M jere l byen. Ah, ben, e pase m t ap pase wè w, men. An mwen anfòm, wi. M tande ou malad, men. Ah, ou konnen. Sa k pase? Pa tèlman santi m byen, non. Men, konnen m, pandan yo ban m ti wikenn nan, m fè yon ti poze m lakay la pou m ka pran manm mwen. Kijan w ap pale avè m konsa? Si w te vle m pale avè w yon lòt jan, ou t ap pran dwa mesye Mario, e pa dwa, dwa sa m wè w pran, e pa li. Ban m, ban m rete nan yon kay pou m lave, pou m fè sesi, pou m fè sela, e pa li ou t ap fè. An, lè w marye a yon moun, e pa ou ki pou fè tout bagay sa yo pou li? Mwen pou m fè yo, ou menm kisa w dwe fè ou menm? M travay pou m ba w manje. Ki manje? Ki rad ou konn ban m pou m met sou mwen? An depi m ba w kòb la, kòmsi se mwen ki pral achte rad yo pou ou tou? Pa pale avè m Billy, pa pale avè m ok. Pa pale avè w, a kiyès pou m pale? Kite m pran detant mwen la non mouche. Se pa e chita m vin chita pou m pran detant mwen. Kite m non. Ou wè mwen menm e sòti m pral sòti nan lari a pou m gad. Babay cheri. Babay kisa? Sèl sa m ap di w, souse zo w yo byen epi kowona lè w fin pran l pa pote l anndan vye kay la ban mwen la. Sèl sa m ap di w pase tout lasent jounen e la m rete mwen m pa konn sòti, ou pa pral pran kowona pou pote l ban mwen la. An ebyen ok freo. An mwen ok. An men m vire. An mwen anfòm. Ok frè pam. Ok. Se kounya la nèg la vin kote m. Nèg la ta pale m lòt bagay afè madanm l ap pale l wè madanm mwen anfòm. Li gen bèl kò mete kite pou m pa kite l vin nan kay la ankò. Depi l vin nan kay la l ap file madanm mwen. E m ap di madanm mwen lè l wè l nan lari pa salye m. Kounya la w ap pale avè m ou gentan wè l anfòm. Bon poukisa w pa di zanmi w lan sa tou? E zanmi w lan ki te la ansanm avè w la li menm? Li te ka plis pote l ba ou wi. Ki kote w konnen l sòti? E zanmi w li ye, ou konnen ki bò l sòti? Ale non, ale! Ale non! An men m prale enben, antre anndan al kouche non menm. Antre anndan fè kisa pou ou Billy? Ou al kouche? Timoun ki ret avè w? Hein? Kijan timoun ki ret avè m? Timoun ki ret avè w Billy? M di w m ap sòti antre anndan al kouche. Ebyen ale non papi m pral kouche baby. Anben antre non. M pa pale avè w? Ou konn sa pou fè? Ou pa gen sentiwon? Rale l nan senti w epi pou bat mwen. Bibi ale. Babay, babay. Kijan w ap pale avè m konsa? Ou wè lè w pa la m santi m pi byen nan kay la, ou mèt ale. Ou pi byen? M pi alèz, ou mèt ale. Ale non, dayè m gon ze anndan m bezwen al fri l la pou m manje, m p ap ba w ladan l. Oh, anben ok cheri. M ap rete gentan al fè ze a anvan m sòti. Ou pa prale? M pral kouche. E kay la w bezwen? Enben m kite l ba ou. Ou kite l ban mwen? Wi, kote w pral la? Wi, kote w pral la? An, ou sòti? Kòm ou di ou gon ze anndan w ta pral fè l, mwen m antre m al fè l tande, ma manje l pou kont mwen. Gason visye, ou mèt fè l. Yo, sa k pase menm menn? Yo, nou poze bro, ou menm? Ah, m poze m pa wè w, ou pa pase nan baz. Ah baz, monchè pwoblèm menn, pwoblèm, madanm mwen ap domine m frè. Afè sa k bon? Bon, sa pou m di w m gen pwoblèm menn. Ki pwoblèm ou gen la? Yo, aprè m poste a madanm mwen menn, anba frè. Yo, bèl bèl mouvman k ap fèt yo, bagay malè frè. Yo, manzè annik wè de zanmi l k ap pase frè, manzè annik wè m, oh oh. Manzè fistre, manzè sezi menn. Sa k plis tiye m nan frè, lè medam yo mande sa m ye pou li, manzè di konsa e sou katye a, e leve avè m frè. Yo, m tèlman, m tèlman sezi bro. Sa pa madanm ou vre menn, fanm nan pa renmen w vre menn. Yo, pa fè sa monchè, fanm nan renmen m men sa k pase akoz m pa gen mwayen, zanmi l yo konnen m pa swen m sou bouda frè, manzè genlè pa vle konnen zanmi l yo si m renmen ansanm avè l. Men sa, men sa n ap fè, sa w te di m nan pou m jere pou ou an, n ap oblije fè l. Yo, monchè, m pa ni non, men pa fè. Pa fè bagay fòkè non apa m renmen fanm nan frè yo map baw nimewo a frè jere tout bagay frè. Ou konnen e aksyon rapid m fè menm. Pa gen cho banm baw nimewo a. Banm baw nimewo a, met nimewo a. Pitit, apa depi lè w vin la w pa pale w tris? Non, ou konnen, m gon ti pwoblèm k ap domine m la, pitit. Kòm m konnen ou se yon lòt moun ki nan baz la, men a, yon moun k ap ban m pwoblèm, yon ti, yon jenòm. Oh, ki moun k ap ba w pwoblèm konsa? E pa okenn moun non, ou konnen. E pa okenn moun. Tann dat n ap tann Tacha la, epa l poko vini. Ah, ou konnen limena sa, li nan wout l ap tcheke, ou konn mòd li deja. Kèk nèg ki kanpe sou yon machin la, li ka menm bliye si l gen randevou avè nou. W ap swiv. Manzè Tacha genlè pap vini wi li menm. Ah, genlè sa, tann dat. Men men di m, kòman fanm nan ye menm? Yo, manzè trè cool frè. Men manzè renmen lajan menn. Manzè gon baz zanmi, zanmi yo, zanmi yo k ap gate l men. Manzè renmen lajan. Yo, e pa danje non menn. Jere sa n ap pale bro. Yeah, sa m te di w la, e li m ap fè. Alèz wi frè. Alèz. Mesye, nèg la gon ti madanm menn. Madanm nèg la pa renmen l. Fè kaka, antre nan baz limena. Antre limena yo. Y ap konn jòj tou. Oh, zofè. A depi aprè m pa wè w. Depi lè fanm nan, fanm nan pase pran w, m pa wè w, w ap fè stil sou blodè, fè kaka, fè makak. Ou sou moun wi. Madanm ou nan men w. Aprè, jan m lèk nan dan w, mwen se ou t ap tou koze. Ah, w ap byen vire. Madanm ou tou. Oh, mwen ta madanm mwen, sa k pase? Ah, yo, ou konnen l deja? Ah, e zanmi m wi. Nou pa ka trip menm. Non, sa pa gen bagay zanmi. Mwen pwopoze w pi. Ah, bon, trip m ap trip avè w, sa ki la? Konnen mwen m fè yon kadè m ka chavire. E pa ki nan dous sa, ou se papa. Pa gen. Yeah, aprè w byen pase, konbyen ki ou te fè la? Kisa tout bagay sa yo? Ah, jan mwen konn sa, gen lajan. Ou pa ka pran madanm mwen m vire avè l, ou bezwen konn tout bagay sa yo de li menm. Non, non, bon, e blòdè mwen, bon grenn mwen. Yo, sa k pase a, m ba lòt blòdè a. Ah, ou konn, misye nan pwoblèm menm. Pwoblèm kisa? Si jan n strese la, fò n fon pwogram. Oh, pitit, fò n fon pwogram vre wi, paske m gen pwoblèm, m gen pwoblèm, mwen menm pwogram m ta pou m delache kò m mwen menm. Oh! Ah, ebyen, n ap tann Tacha vini pou n pale de sa. Sa k bèl la, m gen lontan m pa jwenn yon ti grenn. Ou konnen se yon M gen lontan lajan pa antre nan men m. Ah, pitit. Oh, oh, sa k gen la? Kote la manzè? Tann dat n ap tann ou la. Kowona deyò nou pa ka fè bizou. Ban m fè yon ti chita. Wouyy, oh, n ap byen pase. Ah, ou konnen. Tann dat n ap tann ou la. Oh, pitit. Ah. Pale m non. Kèk nèg ou jwenn nan wout la? Ki bò sa bon? Machin ki vin depoze w wi. Oh, pitit. Non, m konnen ou pa ka mache a pye ou menm. E sa m konnen ou pa p mache a pye. Oh, sè m. Kote w jwenn ti grenn sa? Li gen anpil bagay? Ah, sa li pa tèlman gen anpil bagay. Mwen m son lepè m ap jere sè m. Pitit, Kòman sa mwen m blanch sou tab. Madanm misye ap ba l pwoblèm menn. Misye te gen madanm? Ou konnen se yon ti fanm menn, ti fanm nan baz limena. Fè makak menn. Jerry. Wi menn, kounya se nimewo ti fanm nan misye ban m pou m jere yon aksyon pou li la papa. Nimewo ti fanm nan l ba ou pou jere yon aksyon pou li? Wi menn. Ah bon, ou konn sa menn monchè. Se sa w regle menm? Ya menn, ou fòm ede nèg la menn. Yo, w ap mouri. Ah ou se papa. Non, e mwen k di w ap mouri. E pa ka chak fanm moun genyen ou bezwen kraze l fè. Ou pran pòz e ou pi player, ou pi tòl. Ou konnen e konseye m ye monchè. Konseye w ye, konseye ou pral konseye l pou li la. Ya oh, sa pou m fè ankò. Parenn maryaj ou ye. M pral rele l la m pral pale avè l menm pou m pale avè l. Ebyen, m p ap rete non frè m. M kite w la m konnen madanm mwen ap vin kote w la. Mèt ba w yon konsèy. Machin ap teke w tande. Ah, sa va, blofè. Nan pran pòz jèn jan machin ap teke w. Al papay. Ou gon byè? Mèsi sè m, sa k genyen menm? Ah, ou konnen nou la, e ou n ap tann e ou manman baz. Ah, pitit, m tande n t ap pale de yon pwogram, kòman sa? Ah, e ou n ap tann, sa vle di nou mete pwogram nan sou pye, men ou konnen yo Ou konnen pitit nou gen pwoblèm. Mwen menm, ah, m gon ti pwoblèm k ap pale, m bezwen yon pwogram. Paske nou Fòk gen plis dyaspora tou. Oh, mwen m pa gen pwoblèm mwen menm. Semèn sa dyaspora antre, m bezwen dyaspora mwen menm. Ha, kowona deyò, fè atansyon. M gen lontan m pa manyen lajan wi, m pa kache di nou sa. Wi pitit, m gon zen pou nou pitit. Kisa? Zen? Bon mwen, pale, pale pitit. Oh! Cho kò lage. Pitit, m gon zanmi m la k ap soufri a yon blòdè. M di ki bagay sa? Talè, fanm sa pa fanm Pòtoprens oubyen kote l sòti? Li fè tout nan peyi. Andeyò l sòti. Li sot andeyò. Manzè ap esplike m sa blòdè ap fè, se sòti, abiye. M di pitit pa gen bagay sa ankò, se te lontan pou te. Bon pa lage l anba men nou pitit nou ouvè manzè. Ou pa lage, vin met manzè nan baz la nou moutre l yon bagay, vin met l nan baz la. Gen bagay sa toujou, moun ap soufri pou nèg. Sa di manzè m pap ka rete anpil non paske m gen 2 limena k ap tann mwen la, bagay sa yo afè m pral jere. M di manzè m ap jere l on lepè. Non! Se blòdè a, Se blòdè. Enben kite l pase mizè nan men blòdè pitit. M pè. E sa m wè pitit se pil Lè w al lakay ou pitit. Kòb. Lè w al lakay li pitit montre l, montre l ke w chalè. Vin a manzè, met manzè nan baz la. Ou pa ka mete. Depi l wè nou m panse ke. N ap bon sou manzè, n ap lage yon grenn nan men manzè, manzè ap fè 50 50 avè nou. Tout sa nèg la bay, l ap separe l avè nou, e nou k ba l, e nou k ba li. Nou retire l nan mizè l te ye a, anba yon grapyay li te ye. N ap fè biznis a manzè. Wi men. Wi. N ap jere sa, ou konprann? Konnen e limena nou ye nou menm, nou pa nan ret soufri. Non, nou pa nan soufri pou nèg. Nou pa nan bagay sa nou. Mwen menm nèg yon semèn. Aprè yon semèn, chanjman. Oh, depi nou nan bagay, nou fin pran lajan nan men l epi nou blo l. Nou pase sou li. An palan de sa, depi m jwenn lepè a, m ap fon poze wi. W ap fon poze? Non, lepè sa gen lepè sa vye prezidan, plen lajan. Ou konnen fò jere baz. Poze depi w jwenn lepè. M pral fanm kay. Yo bro, bro sa ki gen menm la w kanpe menn? Poze wi frè. Ah sa k cho menm avè la yo fouye m la menn. On nèg ki parèt li fouye m menn, misye pran telefòn mwen menn ba, fò fè pridan wi menn. Men sa w ap di m la m poko janm wè bagay konsa nan zòn nan non. Epi papa m menn, la misye rale zam sou mwen l pran telefòn nan, m tèlman sezi menn. Men si l rale zam sou ou l pran l epi ou k ba li l la? Non monchè nèg la gentan rale zam sou mwen m ba li l monchè, oh m pral nan redi tandiske pou telefòn nèg la pral tire m menn. Epi w te jis mare bay nèg la presyon tou. Oh bon m pa gen anyen sou mwen m pa bay nèg la presyon non monchè. Men fò fè pridan wi menn, ou gen bèl telefòn nan men w, m pa rete non papa, m fè zòn nan. Mèsi papa. Si wi. Kounya la ou gen pou wè la e menm vòlè. Met telefòn nan pòch mwen wi papa. Mesye depi dat m kanpe la menm yon bèl ti grenn m pa jwenn pase la non mesye. Bay prestans, prestans. Demwazèl. Bonswa, silvouplè. Je suis Olivier, ou pa konn sa m ap di la? E pandan w kanpe lòt bò a konn sa m ap di la? Wi, bonsoir. Salut. Je trouve vraiment belle. Merci. Wi, sa w abite? Oh, poukisa tout kesyon sa yo? Non, jis premye fwa jis m wè yon bèl moun konsa nan zòn nan. Men si m mande w, m pa wè poukisa w ap voye m anlè la non. Wi, m abite bò isi a. Bon, jis m ka prezante m. Pa gen pwoblèm. Non pa m se Stily e ou menm? Ruth. Men jan w wè la ou pa gen mari nan kay non. Poukisa? Oh, bèl moun tankou w sipoze gen mari nan kay. Mari nan kay make sou moun? Non, m ka mande w. Wi, m gen mari. Ebyen, jis ou santi w alèz avè l? Oh, si m pa t alèz, m marye cheri. Ebyen? Ya. Men jis menm lè sa, mari w jalou? Anpil. E se si l ta pase la l wè m kanpe la m ap pale avè w, m ap pran anpil kou. Jis ki bò w al la m ka depoze w? Ki bò? Kote w prale a? Non, mèsi. Men jis ou ka kenbe kontak la. A kisa? Jis m gen telefòn, sa ban m nimewo telefòn ou kote. Non, m p ap kapab. Ah, jis ou ka fè sa pou M p ap kapab cheri. Oh, bon, m di w m p ap kapab, poukisa w ap fòse m? Jis pa fòse m ap fòse w. Poutèt kisa pou m ba w nimewo telefòn mwen? Yon bagay ki dwòl. Jis premye fwa w kwaze yon moun, ou wè moun nan rele w konsa, menm la jantiyès konsa, jis moun nan mande w nimewo telefòn, jis pou w ap fè tout vakam sa yo. Non cheri, si m t ap chache m te ka ba w nimewo telefòn, m p ap chache, m gen mari deja. Men sa k pou di w ke moun sa w ap repwoche an jis li ka vin yon pwòch demen. Kisa w bezwen nan mwen ki fè w bezwen nimewo telefòn mwen? Jis m bezwen zanmi w. Ebyen m p ap ka ba ou l. Poukisa la menm? Non m p ap kapab, se tou, ok. M ale. Mèsi, sa pa make non ale, sa pa make nan vizaj ou. Mesye m p ap ka rete, m ale. Ah silvouplè. Non. Babay. Silvouplè ankò. Babay mesye, babay. M ba l, m ba l, yon dènye bagay. Ou wè nan vi an, pafwa moun w ap repouse an, jis demen ou ka regrèt. M pa di e manti non, men sa pa enterese m. Mwen jis men m pa fèt, m pa Cheri, pa enterese m. Ou mèt ret kanpe la toujou w ap jwenn yon lòt moun. Mwen m pa leve Ayiti. Tande sa m ap di la, men m pa leve Ayiti mwen. Jis m chape m chape. Ki kote w ap viv? M ap viv New York. Jis se chape m chape poul mwen la, jis m vin pran yon ti van deyò a la, jis m wè yon bèl bote ap pase konsa, jis m rele w, jis pou w ap repouse m. Non, e pa fòt mwen cheri, m marye, e pa anyen ankò. Enben jis m pa ka fòse w non, men yon lòt fwa. Dakò. Ok, bye, men w pa di m non an non. Mwen di w Ruth. Ah ok Ruth, bye, orevwa Ruth. Dakò, bye bye. Kèt, sa m fè la? Poukisa m pa bay nèg la nimewo telefòn mwen la? Kòman erè sa fè rive m? Nèg la di m on dyaspora l sot New York. Bi li deja ap fè m pase mizè deja, pa menm ban m lajan menm, kounya m jwenn on dyaspora epi m fè tenten sa. Shit!.